Nou pral vini avèk videyo a pou evantyèlman nou kapab fè ti kòmantè, lèzami. Genyen Hélène Lalime ki pral pati kite peyi a paske misyon l fini nan peyi Dayiti e nan okazyon e avan l kite peyi a definitivman, gouvènman ayisyen an te òganize yon seremoni pou li la, konprann, kote yo t ap pataje yon dènye vè e nan okazyon an, Premye minis Ariel Henry pale. Nou pral fè w tande deklarasyon Ariel Henry a egalman epi n ap vini avèk yon ti kòmantè piske jodi a gen anpil moun ki wè Hélène Lalime kòm responsab pwoblèm ke Ayiti konnen jodi a. Sitou nèg nou sonje ki te anfas Jovenel Moïse yo, nèg sa yo ki te fè vi yo ap kraze peyi a, ap detwi etc. Men pou nèg sa yo jodi a gon sèl responsab de sa n ap viv la a, se Hélène Lalime. Men an reyalite, èske Hélène Lalime se vre se li ki responsab sa ke n ap viv la la? Jodi a, ann Ayiti, selon dènye rapò Nasyonzini pibliye, sou chak 2 grenn Ayisyen, gen yon grenn ki gen difikilte pou l met men nan bouch li, pou l manje. Èske se Hélène Lalime ki responsab sitiyasyon sa a? Vrèman, mesye, èske se Hélène Lalime? Hein? Oubyen nou pran Hélène Lalime kòm yon bouk emisè jis pou nou kapab defose nou de responsablite ke n genyen, paske se nou menm jisteman ki detwi peyi a. Se pa veritableman Hélène Lalime. Antouka, m pral fè nou tande diskou Ariel Henry fè nan okazyon an. Epi m ap vin avèk de kòmantè paske m kwè ke fòk nou fè ti pale. Paske nèg isit sanwont anpil. Y ap fè politik tenten. Chak sa, chak aksyon ke yo mennen nan peyi a, se nan tou a y ap fouye Ayiti plis toujou. Men a chak fwa, yo konprann fòk yo jwenn yon bouk emisè, fòk yo jwenn yon moun pou yo di se ou ki responsab. Men nou menm, nou menm k ap detwi, k ap kraze, k ap fè tout tenten, k ap ame nèg pou kanpe dèyè barikad yo, aprè mouvman fini, nèg sa yo transfòme tèt yo an de veritab gwoup teworis k ap teworize popilasyon an, men moun sa yo pa janm responsab. Nèg opozisyon nan peyi isit pa janm responsab. Men mesye m ap tou pwofite pou m voye yon mesaj ba nou. Jodi a, nou detwi peyi a, nou destabilize peyi a. Yon kesyon, yon kriz politik la. Lè yo t ap pale de eleksyon, nou pa t vle eleksyon. Nou tout te di se nan tranzisyon nou prale paske se tranzisyon k ap pèmèt ke Ayiti vin grand pwisans ke l te sipoze ye a. Jodi a, tout moun wè reyalite a. Soti jou nou te asasine Jovenel Moïse la pou rive jodi a, enben, peyi a, li konplètman efondre. Se pa sèlman Leta ki efondre, se peyi a ki efondre. M ap di nou sa, mesye. M ap di nou sa. Nou jwenn tranzisyon ke nou t ap chèche a. Vòlè, kantite lajan nou sipoze vòlè. Manje, kantite manje nou sipoze manje. Le jou ou peyi sa retounen a lòd konstitisyonèl pou ke l gon gouvènman, l gon prezidan, etsetera. Manje tout sa n kapab manje jodi a pou ke lè sa a nou kite prezidan sa a k ap gen pou eli a, ke Ayisyen ap gen pou chwazi a, pou ke n kite l fè manda l konvenableman, pou ke n kite l egzekite plan ke l genyen pou peyi a veritableman. Paske nou tout nèt, se nan tranzisyon ke n kwè. Alò, m di sa, m pale jan ke m pale la, se paske gen anpil voryen la k sou pouvwa k te nan opozisyon. Gen anpil k ap vòlè lajan Leta la aktyèlman k nan tranzisyon la, ki p ap regle yon mèd, ki okontrè detwi peyi a. Yo tèlman pa gen nen, e nou wè sa deja. Trè byento, yo menm ankò la, yo ka, ou ka etone w wè yo òganize eleksyon, epi yon lòt moun ki ap fè politik, ke pèp la apresye, vin pran tèt peyi a, vin prezidan. Menm yo menm nan, y ap pèdi pouvwa a, epi w pral tande yo retounen nan radyo, yo pral di w, a, m bay prezidan sa 3 mwa, m ba l 6 mwa, aprè 6 mwa, depi sa pa fèt, nou pral kòmanse pran lari, etsetera. Epi sa w tande a, yo gate manda a, sa w tande a, lèzami, se enstabilite politik la ki retounen ankò. Vòlè byen, manje byen, fè vant nou anfle jan l sipoze anfle pou lè n pèdi pouvwa sa a, lè peyi a, lè Ayisyen ap gen chans pou l chwazi yon lòt prezidan pou ke n kite prezidan sa a fè manda l jan ke l sipoze fè l. Se sa ke m t ap di nou. Nou pral rantre nan detay lèzami, men nèg yo enèvan. Jodi a lè w ap tande André Michel k ap pale ti sanwont sa a, lè w ap tande Marjory Michel, lè w ap tande yon seri de vagabon, yon seri de anachis, yon seri de teworis nan menm nivo avèk Vitelhomme k ap pale la, w a konprann yo se moun. Epi w ap di tèt ou, mesye, gad ki moun ke nou te chwazi swiv pou ke, gad ki moun nou te chwazi kòm lidè, gad ki moun nou te pran o serye, atèl pwen nou te pran lari menm jan avè yo, nou t ap swiv yo nan detwi peyi, detwi administrasyon, detwi leta, detwi tout bagay. Gade ki moun ke nou t ap swiv non. Brèf, n ap vini yon ti moman lèzami. Si w poko abòne avèk Unison nou, platfòm YouTube sa a, abòne w avèk nou kounye a lèzami. Kòmsa w p ap janm rate pyès emisyon ke n ap gen pou n fè dans le futur. Ou konn kòman pou w abòne deja, se ale bò platfòm, bò non chèn nan Unison nou, n ap wè yon espas wouj ki make s'abonner, klike sou li. Une fwa ke n fin klike, gon klòch k ap parèt, klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, kòmsa nou p ap janm rate pyès emisyon ke n ap genyen pou n fè. Mèsi, mèsi enfiniman lèzami, paske nou vrèman toujou rete konekte avèk Wendy Phel. E sè dènye tan, bon, gen lontan la, m pa twò, twò, twò aktif sou Facebook, paske ane sa, se, m gen anpil aktivite ki gen rapò avèk kesyon inivèsite ke m ap regle. M gen travay mwen ke m sipoze fini la dans quelques mois. Donk, travay de redaksyon, de rechèch, sa pran anpil tan. Donk, sa fè ke mwen te on ti jan pa aktif sou rezo sosyal, notamman sou Facebook. Men YouTube la, m pa t janm lage l. E sa fè anpil moun di mwen, Wendy, kote w ye? Non, m la, m sou YouTube la. M plis sou YouTube ke sou Facebook. Dakò? M plis sou YouTube ke sou Facebook. Donk, si w ap tande emisyon sa on lòt kote, vin jwenn nou sou YouTube la, sou Unison nou. Moute sou YouTube, klike sou, chache Unison nou, epi abòne w, epi kòmsa w p ap janm rate pyès emisyon ke n ap gen pou n fè, paske sou YouTube la, omwen chak jou, e menm si m pa gen tan, m pibliye kanmenm on grenn videyo, kòmsa nou kenbe w enfòme. Medam e mesye, ann kòmanse pa aksyon sa k pase nan zòn Pòs Machan yè. Ebyen, genyen de twa bandi k t ap tante, nou kapab gade imaj yo la sou ekran, gen de twa bandi k t ap tante kidnape de moun. Ebyen, erezman, avèk vijilans on pati nan popilasyon an ki te rapidman alète lapolis, ebyen, lapolis entèveni. Ebyen, finalman, gen on bandi ki te mouri e lapolis te rekipere yon machin ke nèg yo te itilize pou te kapab fè kidnaping nan. N ap gade la, n ap wè sa se lapolis ki pran machin nan, y ap eseye pouse l la pou ke yo rantre nan baz avèk li. Donk, lapolis nasyonal Dayiti li fè yon kou yè, lèzami. N ap mande pou lapolis la toujou eseye toujou prezan, kòmsa, sètènman, enben, gen de bagay ke y ap rive, gen de bagay ke y ap rive anpeche, lèzami. E fòk nou di w, sou zòn Chandmas la, anpil kout bal t ap tire. E donk, bagay la on ti jan, bagay yo on ti jan konplike nan kapital peyi a. E bon, antouka, antretan, Nwèl entènasyonal la, l ap pase nou nan betiz. Bon, se pa nan betiz y ap pase nou ankò. Definitivman, yo klè, Kanada, Lèzetazini, yo di, bon, yo menm, yo pa nan bagay entèvansyon militè. Yo lage bagay la nan men l'ONU la. Kisa l'ONU pral deside, nou pa konnen. Palan de l'ONU, nou konnen, dènyè misyon ke yo te gen nan peyi Dayiti la, se BINUH. Anben, chèf BINUH an, Hélène Lalime, li ap kite peyi a. Misyon l fini, yo ranplase madanm nan, se yon lòt moun ki pral vin ranplase l. Avan l kite peyi a definitivman, genyen yon seremoni ki te fèt la nan primati, kote yo t ap resevwa Hélène Lalime, yo t ap bwè yon dènye ti, yo t ap trenke yon dènye vè ansanm pou di l mèsi pou travay ke l fè nan peyi a. Ann tande, ann tande Premye Minis Ariel Henry, jisteman, ki te pale nan okazyon.